allez bien? Woy! Se zanmi nou Fofone ki renmen nou anpil anpil, ke nou renmen tou. Bon, jodi a, timoun, m bèl. Mwen bèl, paske fòk mwen di m bèl pou nou kapab di m, ou konprann? Se konsa nou fè bagay yo. Mwen gen anpil cheve, timoun. Cheve yo, dèfwa yo ban m pwoblèm, men ou konnen. Ou konnen! Timoun, zanmi m yo. Ou menm k ap gade m kounye a la, si w poko zanmi m, kisa w ap tann? Kisa w ap tann? Kisa w ap tann? Abone, abone, abone. M ap fè w ri. M ap ba w ti blag. E m ap vin chèche nan men w tou. Paske m konnen w ap mete yo anba kòmantè a, lè m ap gade yo, wè m ap souri. E konsa pou w kapab ede m avèk travay la, ou konprann? Timoun, bon, m ranse twòp dèfwa, en, m ranse twòp. Zanmi m yo, m ap di nou m renmen nou anpil. Nou konnen sa, zanmi m yo ki deja zanmi m yo. M renmen nou anpil. Ou konnen m renmen nou, poukisa n ap, nou konnen m renmen nou, men nou renmen m tou, m konnen sa. Donk e pou sa m chwazi renmen nou. Konprann? Paske nou renmen m anpil. Cheve a twòp, m voye yo dèyè. Y ap bagay mwen. Bon, m vin envite nou nan yon bagay ke, ki pral, k ap, k ap, ki deja ap fè aktyalite sou YouTube la, timoun. Men nou, ban m di nou, ban m di nou, poze nou. Sa nou gen nou cho kòmsa? Yon bagay m di m ap di nou, nou gentan pi cho ke mwen. Nou gentan pi cho ke mwen. M ap di nou, m ap di nou. Se zanmi m nou ye. Si gen yon bagay, se nou menm ki pou premye konnen l. Depi m ladan l, fò nou konnen l an premye. E sa m di nou. M pa vle lòt moun gentan al gade, epi se aprè nou pral dekouvri. M pa ladan l. M pa nan bagay sa. Zanmi m dwe konnen tout sa k ap pase. Depi m konnen l, fò w konnen l. Fò w konnen l. Ou konprann? Timoun, ban m di nou, mwen patisipe nan yon pwojè, timoun. Woy. Nou ka konn se ranse m ap ranse, m di nou se pa blag. M p ap fè blag, m serye. Pwojè sa, timoun, li gen anpil bagay ladan l. Kouri, kouri al abone. M ap ba nou l, men tann, m ap ba nou l. M ap ba nou lyen an. Kouri al abone. Li gen anpil seri ladan l, li gen anpil fim ladan l, li gen anpil prank ladan l, li gen anpil. Paske bagay yo ap prepare pou yo lage yo flou. E pou yo lage yo, pou yo lage yo, nou konprann? Gen yon fason pou fè bagay yo, paske fò m di zanmi m yo avan. Fò m di nou nan avan, timoun. Wi, fò zanmi fò moun yo konnen avan depi yo lage l. Nou jwenn ni. Kisa nou pral fè la? Mentnan. Kounye a la, pandan n ap gade m nan, pandan n ap gade m nan, nou pral abone a. Nou pral. OSDH Production, timoun. Tape l kounye a. OSDH Production ap fè anpil bagay sou rezo a la, timoun. Y ap prepare anpil bagay pou nou, timoun. Abone toutswit. Abone toutswit. Nou konnen m pa janm manti nou. M pa janm manti nou. Timoun, si nou kwè se vre, fè l kounye a. Fè l kounye a. Fè l kounye a, timoun. Zanmi nou Fofone ladan l. Li ladan l. Li ladan l. Bagay malè nèt. Nou p ap regrèt. Nou p ap regrèt. E sa m di nou. M di nou. M konnen nou gentan ale la. Pandan m ap bagay la la, m wè nou gentan ap. Ok, ok. Twòp grimas, timoun. M pa konnen. Mwen, fòk mwen di nou sa, timoun. M pa vle se moun ki pral premye mete yon kout like. M pa vle se premye moun ki pral mete premye kòmantè a. M vle se zanmi Fofone yo. Ou konprann? Se sa m vle. E pou sa m kouri di nou sa, timoun. Rete bwanche ladan l. Bwanche, m di nou. Epi m di nou, rete konekte. Paske gen bagay malè ki pral tonbe. Non men je suis sérieuse. Se pa yon jwèt. Se pa yon jwèt sa. Se bon bagay nèt. Bon bagay. Ou menm ki renmen m, al sipòte m ladan l. Ok? Al sipòte m. Al sipòte m. Al sipòte m. W ap jwenn anpil bagay. M ta panse la, timoun. Se serye. OSDH Production. OSDH Production. Ok? M ap mete l anlè a pou nou. M ap mete l anlè a. M ap mete l anlè videyo a pou nou kapab bagay a chanèl la. Pou nou kapab avanse. Paske gen yon ekip solid k ap fè anpil travay la. Anpil travay. M kouri vin di nou sa vit. Paske si nou zanmi m, nou konprann gen yon fason pou ye. Nou konprann? M renmen nou anpil. Poukisa nou renmen m konsa? Di m. Non men di m. Nou mèt ekri l kounye a, di m poukisa nou renmen m konsa. M pa konnen. Se paske m renmen nou an. M renmen nou men nou pa t oblije renmen m. M byen renmen sa. Timoun. M renmen nou wi, m renmen nou. E m renmen lè nou renmen m nan. Anben, e pa nou menm k ap ede m avanse pou m pa renmen nou an. Nou menm k ap, lè nou gade konsa nou met ti kòmantè. Nou fè m anvi fè yon lòt videyo. Epi gen anpil bagay nou pral jwenn nan OSDH Production, timoun. Gen anpil bagay. Bagay malè nèt, timoun. Woy. M pa ka tann pou n al dekouvri bagay sa a. M pa ka tann. Fè l kounye a. Nou fè m pale twòp. M konnen n ap fè l. N ap fè l. Bon. M p ap rete sa m te vin di nou. M bèl. M sot bagay. M sot bagay. Nou konprann? Nou konprann? Nou konprann, zanmi nou konprann? Nou konprann? Mwen renmen nou anpil. Nou konèt sa. M ale wi. M ta rete plis wi, m ta rete plis, m pa pou rete. Ale. Tcha!